Bonjou, bonswa, sa depan de kilè nap gade videyo a. Nou salye chak grenn moun ki sou chanèl la. Nap mande w souple pa janm bliye sa abòne chanèl la, pataje l ak zanmi w. Jodi a nou pral pale de Digicel. Pase gen pakèt moun kap itilize rezo sosyal yo pou fè moun mal. Gen yon mesaj entoksikasyon kap sikile sou tout rezo sosyo yo, fò moun kwè yo ka jwenn mesaj gratis, yo ka jwenn kat gratis, yo ka jwenn megabay gratis, yo enk voye yon kòd ba ou, depi w fè kòd sa a, se bloke wap bloke telefòn ou. M toujou di w sa pa bliye abòne chanèl la, silvouplè. Kòd la ki se etwal 21 etwal 35 50 dyèz, yo voye l ba ou yo di w wap jwenn megabay gratis depi w fè kòd sa. Ou menm ki pa konnen, ou fè l, se bloke ou bloke tout apèl kap antre sou telefòn ou. Lè w fè kòd sa a, ou bloke tout apèl yo. Lè yon moun rele w, yap di w nimewo sa a pa an sèvis. Se mal moun nan fè w. Ou konprann, ou menm kap chache megabay gratis, pa gen kenn kote sou latè wap jwenn megabay gratis. Pa gen kenn kòd tou ki ka fè w jwenn megabay gratis. Se kat pou mete pou fè megabay. Men si toutfwa w te pran nan kou sa deja, nou vin ak solisyon an pou ou. Solisyon an se, ou prale nan telefòn ou, wap fè dyèz 21 dyèz, wap voye l ale, lap dezaktive tout apèl ki te bloke yo. Mèsi silvouplè, pa janm bliye sa, abone chanèl la, pataje l ak fanmi w zanmi w. Tchaw! Èske l bon? Èske l bon? Bonjou, bonswa, sa depan de kilè nap gade videyo a. Nou salye chak grenn moun ki sou chanèl la. Nap mande w souple pa janm bliye sa abòne chanèl la, pataje l ak zanmi w. Jodi a nou pral pale de Digicel. Pase gen pakèt moun kap itilize rezo sosyal yo pou fè moun mal. Gen yon mesaj entoksikasyon kap sikile sou tout rezo sosyo yo, fò moun kwè yo ka jwenn mesaj gratis, yo ka jwenn kat gratis, yo ka jwenn megabay gratis, yo enk voye yon kòd ba ou. Depi w fè kòd sa a, se bloke wap bloke telefòn ou. M toujou di w sa pa bliye abòne chanèl la, silvouplè. Kòd la ki se etwal 21 etwal 35 50.